mache vin esplike m depi nan baryè a la vini tou cho, tou bouke, li di m konsa, oh w ap bay san anndan. Ki mòd istwa sa yo menm ki anndan kay sa? Bon se akoz ou tye moun wi madanm. Lòt jou kote mesye a relem nan madanm. Kote mesye a relem nan madanm kounya kote map vini pyem fwape m kwè madanm lèm te kouche atè a madanm m te di w sa. Ou te di m sa m gen m di w se pyem ki fwape pyem tèlman bay san madanm kounya m te di w ebyen madanm ou pa kwè. Antouka sèm nan m paka pale anpil. Bat pou wè si w te ka pran rad ou yo mete w deyò pou mwen tanpri silvouplè. Wap mete m deyò madanm? Sa sèlman m di w wi. Madanm ban mwen chans non madanm. Chans kisa? Tout bagay sa yo kap pase anndan kay sa la mwen m paka sipòte ankò yo kòmanse banm tèt fè mal. Madanm m pa konn anyen nan sa w di yo non. Monchè esplike m tout bagay, m te jis tap swiv nou. Men lè misye tonbe nan banm manti. Hee bagay lèmisan pat janm fè e li lap fè. Mal nan raje kote lèmisan map chèche lèmisan m pa wèl. Madam ou metem deyò pou sa madam ebyen ok. Gad pou wè si w te ka pran rad ou yo anndan pou mwen. Tanpri silvouplè mete w deyò pou mwen tanpri silvouplè pou pa vin bat mwen anndan kay sa pou pa bagay pa vin pi agrave isi a la. Se pou wè timoun nan twò alèz wal chèche l andeyò wi pou l rann ou sèvis. Epi lè fini l chwazi sa humm prefere m pa pale wi prefere l soti deyò. Mesye! Gade m kite matant mwen ale wi. Matant mwen ap di m, matant mwen ap di m ann antre. Sa m pral fè? Mesye woo! Eyy! Meyè pou lafrans! Ey, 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 m pa fò non. Ah, pou madanm nan l panse se la m t ap vin rete anba bouda l tout jounen leve, leve tout jounen al fè manje. Sa madanm nan te panse la? Ebyen mwen, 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 ebyen mwen m p ap, m p ap, m p ap, m p ap gen on vi meyè. Madanm nan t ap ri m. E vre! Tout jounen vin lave kilòt pou li, fè manje pou li, epi l pa respekte m. Sa l te panse a l chire. M ap mete m ba. M ap mete m ba m pa vle pale, e vre, lòt semèn nan sou tèt jwèt mwen mare l pral ye. Epi madanm m ale wi. Kòm m pa wè mesye a, m pa wè Nari. M ale mèsi anpil wi. Ou te bezwen wè mesye a? Ou te dwe ale deja wi. M gentan pa ka dijere w la. M gentan pa ka wè w devan m nan la. Wouyy Mwen lòt semèn nan wè m sote ativa mesye M sote ativa lòt semèn nan la m pral gen m pral gen gwalda yo pa kabann mwen pa men wè li menm lòt semèn nan la mari l pral fè tout bagay pou mwen pou li menm li panse se yon mal li fè pou mwen la wi pou yon mal li fè pou mwen. Hee konnen l pa konn sa l fè. M tèlman te bezwen sòti anba bouda madanm nan. Tout jounen l ap ban m lave, l ap ban m fè manje, l ap ban m fè tout bagay. L ap pran mennen al nan tripotay. Mwen menm li mete ti restavèk. E vre cheri, ti restavèk la pral jere w tande. Hum. W ap gentan konnen. Hee! Gade kòman, gade kòman Bondye pral delivre m. Bondye pral delivre m. Hum. Hee! Lòt semèn w ap wè nan pi bèl lakou. Mesye, m kite matant mwen antre pou kont li, si ti dam nan bat matant mwen mesye. Mwen fè, m pa t di kite matant mwen ale non. Mesye, pandan m nan lari a la, si m ta wè zanmi lari a, m ta di zanmi lari a sa mesye, m ta di matant mwen mete ti dam nan deyò, m ta al pran l, m ta ale lakay la la, m ta al wè si ti dam nan, ti dam nan ka voye bat matant mwen lakay la tou wi. Oh demwazèl a ou la toujou? Oh madam. Bon m mete w deyò kanpe la wap fè m antre? Mwen gen kèk kote m pwale madam, se la m kanpe. Bon te konnen w pat gen yon lòt kote pou te ale epi lè fini ou ap peche m viv avèk mari m anndan. Mwen menm ki peche viv avèk mari w madam. Epi gason yo rele yo chyen a bò tripotay. M pa menm konnen, m pa menm fè anyen menm madam. Ou mete m deyò. M kanpe la. Malgre l ap fè lapli, m pa gon kote pou m ale. M pa gen kote pou m ale non. Mesye! Kounye a si ti dam nan bat matant mwen lanmò anlè a la. Sèl li menm wi yo te a wi. Kòman li fè? M fin di bon la epi m pran lari. M kite matant mwen antre. Bon, si m te antre, m pa t dwe kite matant mwen antre pou kò l non. M ta dwe. Bon, m mache pi ba, si m te wè yon ti bagay, m ta di l sa. Bon, m pa konn si m ap wè l. Si m te wè l la, m ta di l matant mwen lòt bò a pou li ta pwoteje l, li ta voye je sou li. Al gade l. Mesye! M pa konprann. Sa k pase? Sa k gen la? Talè w ap gentan konn sa k gen la. Sa k gen? Epa w mete men w nan machwè m, sa k pase? M pa konprann. Ou pa wè sa m di w la, m mete l deyò. Mete l deyò. Paske m kòmanse pa ka sipòte non. Ok. Kòman ou mete l deyò? Kòman pou l antre a? M mete l deyò kay mwen pou mwen. On timoun pa ka anndan yon kay, l ap rann ou sèvis. Lè w pa la, se li k fè tout bagay pou ou. Kounye a ou mete l deyò poukisa? M mete l deyò. Sa k pase? Kay sa e pa pou mwen li? Ok, m pa ka rete nan lari a. Rantre pou m ka konnen kisa k pase. Rantre, rantre, vini. Demwazèl la p ap antre. M pa konprann sa. M pa konnen. Ki mèt kay sa? Pou mwen. Farah ki mèt kay sa? Pou nou. Ah, pou mwen, pou ou. E. M di l pa M bezwen rantre nan baryè. Si w bezwen rantre, rantre. Men ti dam nan p ap antre. Ay, mesye. Bagay sa yon ti jan kòmanse ban m pwoblèm wi. Paske jan ke Rocher esplike m bagay la e mwen menm, Nari te gentan pale avè m, malgre m ale lòt bò a pou m pale avè madam nan, ou kwè m pa koupab? M santi lespri m vrèman ban m pwoblèm wi, san se ke m koupab nan bagay sa paske jan bagay la prale la, nan direksyon l pran, bagay la pral vrèman grav. Rezon Nari ki tan ban mwen pakèt enfòmasyon sou bagay lan, men m pat vle al pale madan avèk madam nan pou l wè ke m pat dwe antre bouch mwen nan bagay la, m on ti jan wont, m on ti jan jennen, m al lakay li pou m esplike l sa, men m pat ka oblije pale avè l. Ou ta pran li? M fini sa m di a wi. L ap antre jan m vle a. Jan m vle a l ap antre. Sa w al fè la, w al pouse m? M pa bezwen konnen. Enben, pou pouse m, Dabò, timoun nan se ti fanmi w li ye. Si gon bagay ki pase mal, se nòmal pou pale ansanm avèk mwen, pou di m dirèkteman sa k pase. Ou pa ka annik vini, m pa la, pou annik pran yon timoun ou chwazi mete l deyò. Kòman ou mete l deyò? Ou mete l deyò pou kisa? Kisa, sa k pase anndan an? Poukisa? Poukisa tout kesyon sa yo? M mete yon moun deyò, e pa mwen ki te al chèche l andeyò? Ou te al chèche l andeyò. Men se mwen menm ki te di w dirèkteman nou gen nesesite yon timoun. E kounye a sa k pase? Ou pa gen nesesite l ankò? Non. Enben, ban m antre m tou pran rad mwen sòti. Se vre, Nari etanke kondisip mwen zanmi m, li esplike m tout bagay. E gen de bagay m fè ti pale avè l, men m santi m koupab wi paske m ta dwe pale avèk mesye an oubyen madam nan. Se vre, mwen jwenn nyès li, m pale a nyès lan, m esplike l pou l chèche pli vit ke posib pou l wè tonton an e pou l ka vrèman pale. Men, malerezman, m santi bagay la pran yon lòt dimansyon. Daprè sa Woche di m la, bagay la gen gou amè. Paske jan Woche esplike m nan, madam nan gen plan mete ti pitit la deyò. E mete ti dam nan deyò, se yon lòt veritab pwoblèm li pral ye. Ki kote li prale? E sa pral de rann yon lòt gwo pwoblèm ankò pou mesye an. E nan sans ke madanm nan ap pale, bagay la vrèman pran yon lòt dimansyon. Antouka, e m pa bezwen konnen. Si gen yon bagay n ap regle, nou pral regle l anndan. M pa ka kanpe deyò a pou m regle l. L ap rantre anndan an pou al di m dirèkteman sa k pase. Sa m te gentan gen pou m regle avè l la, m kwè m gentan regle avè l deja. Kòman sa? Enben, ou k ap tann, enben sa yo di a e vre. Enben, pouse m. Atansyon! Atansyon! Fara? Fara? Fara ankò! Fara, Fara ankò. Premye fwa w ap konn nan sa. Gade w kòz. Atansyon! Deyò! Kòman pou mete pou antre anndan avè l la? Enben sa yo di a e vre. Vini. Ti matmwazèl vini. Monchè sonde, m gen zanmi Naya, zanmi Naya, al kay matant mwen. Monchè, e yo sa la matant mwen te cho. Yo t ap tabat tabat li wi. Bon matant mwen granmoun li ye, timoun, yon jenn fanm, li pa pèdi san, matant mwen pèdi san. Li t ap kraze matant mwen anlè a. Mesye! Li pèdi san la. L t ap cho. M te gentan di sa, m gentan di, m gentan di sa. M prale pou li. M pa konn jwe, m pa konn jwe avèk tifi a. Bon, m fin mete l deyò, w ap di konsa pou l antre? Non. Pa fè. Pa konfyans ou pa fè. M di l pa pran konfyans avè m. Kay la? Li pa pran. Ebyen, kay la se pou mwen. Se mwen menm ki gen, se mwen menm ki gen dwa antre isit la la. Kay la se pou nou. E pa pou ou. Atansyon, atansyon. Atansyon, atansyon. Farah, ann ale, kounya vin di sa. Lage m, pa manyen m, pa manyen m. Mennen ti fi a deyò, w ap antre l anndan, w ap goumen avè m pou fè l antre anndan. Epi sa yo di a, e vre? Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Ou pa fè ni moute ni desann. Epi ti dam nan pa p antre anndan la non. Swa ou menm ou tou pran rad ou yo. Kanpe la. Kanpe la kisa? Kounye a se li ou pase pa dèyè, pa mwen menm? Han. Farah ban m di w yon bagay. Kisa? Sa w gen pou di m? E pa ou ki te al chèche ti pitit la andeyò? E kounya sa k pase? Ki pwoblèm ou gen avèk li anndan? Ou pa janm di m sa k pase. Ou sèlman di m ou mete l deyò. Ou pa janm konnen tout sa w ap mennen anndan avè l yo. Mennen kisa? Kisa m ap mennen ansanm avèk li? Men telefòn lan la wi. Ou te annik vini, ou te di m men sa k pase, men sa k pase. Roger di m tout bagay. Jan l ye a, fò m ta pale a madanm nan kanmenm wi. E m ka pi vit wè mesye a, men li posib pou m ta pale a madanm nan paske bagay la vrèman li vin parèt sou yon lòt tras, tras sa p ap bon. Fò m fè sa wi paske m santi konsyans mwen pa anpè. Paske bagay la vrèman mele. Fòk mwen ale, fò m wè madam nan pou m pale avè l. Rocher di m tout bagay deja. Ki bagay Rocher di w la? Kisa k pase? Premye fwa m rantre anndan, m tande tifi a ap fè wouch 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 nan kizin. M te eksplike w sa deja. Ou te eksplike m kisa? Sonje m te di w sa. Ou te sonje te di m sa. Lè w te kite l pou te bouyi bannann nan pou mwen. Li vini vant li ap fè l mal, mwen pran l mwen mete l chita sou yon chèz. M tande ti pitit la ap rele wouch. E nan chanm. Nan chanm. Nan chanm mwen an. Sa k pase? Sa k te pase nan chanm ou an? M tande l t ap bay san, sa k te pase menm? Ou wè m pa t di anyen. M t ap swiv nou sèlman. Ban m di w yon bagay. Kisa w gen pou di m? Epi pa lonje dwèt ou nan. M sonje gen yon lè, pandan m kwaze avèk ou lè w di m w ap sòti. E? M rive anndan, m ap rele mademwazèl la pou l pran yon bagay pote pou mwen. Epi se moman l ap vin jwenn mwen, epi li di m li frape zòtèy pye l. Plent w ap fè la oubyen rapò? Sa k pase? An se tout sa k ba w pwoblèm nan anndan? Enben ban m tou di w sa jodi a. Chak fwa ou wè w ou chwazi pou bay legen nan yon fwaye, demen si Dye vle se ou menm k ap peye po kase a. Ou wè si se pou sa w chwazi pou mete ti matmwazèl la deyò, enben mwen menm tou m chwazi pou m al pran rad mwen yo mete. Ou te dwe fè sa, w ap bege ou poko. Ou te dwe fè sa deja. An sa vle di pou m vin avèk tifi a la. Se je w gentan fikse sou li. Ou ban mwen pou fanm jodi a? M ba ou l pou gason. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mwen pral chèche rad mwen. Monchè, ou mèt al chèche rad ou. Mwen menm pèsonèlman, m ap fè sa pou m fè a pou m wè egzakteman si ou menm pèsonèlman. Ou mèt ale al pran rad ou, al pran rad ou. Al pran yo pou ou pito. Farah, m ap fout ou yon souflèt. Ou pa kapab, manti. Kòman ou ban m souflèt la? An, enben sa yo di a e vre? Farah, atansyon. Pa lonje dwèt ou sou mwen. E ou menm ki bay tout tou vid sa yo, enben oke, pa gen pwoblèm. M ap antre anndan pou m al pran rad mwen, pou m tou sòti ansanm avèk ou. Mwen menm m ap fè w wè, m al mete l, m al mete l on kote, lè fini kounye a pou w wè demen si Dye vle, pou w wè sa k ap pase w anndan. W ap bege w poko. Kat figi. Mwen m pa di w piga w pa al pran rad ou yo, mèt sòti avè l. E pa madanm ou, e pa fanm ou li ye? Wi, fanm mwen. Ou gen pwoblèm pou sa? Wi. Ou gen pwoblèm pou sa? Mesye, ou konn ki pwoblèm m gen. E pa m leve menm ou leve menm tou. M pa konprann. Ou pa leve menm nan. M pa konprann ou Farah. Epi fè espre w tande. Fè espre w tande Farah. Mwen. Mesye, mesye, mesye! Kay! Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Egungun, be careful, na express you dey go. Egungun, be careful, na express you dey go.